Bonjour, bonsoir les amis. Se Ramsès e se Nap Boule TV ki rantre lakay ou. Nan videyo jodi an, mwen pote yon voice pou nou. Voice sa, ladann bandi Izo 5 segond ap eksplike pou ki rezon gè sa li eklate nan twazyèm sikonskripsyon an. E li te tou pwofite site non moun ki responsab gè sa li menm li fèt. Moun ki genyen men kache, moun ki finanse, avèk yon pakèt lòt pawòl ki pale. San pèdi tan, ann swiv ansanm. A minis enteryè a, gon vag konsa, ou konn vag m pa konn non l. Depi sou fòm non misye ou gentan wè l pa bon moun. Depi sou fòm non misye, ay nou moun pa konn gen vye non sa yo. Wè, sèl sa m ap di yo, fò y ateri tou. Wè depi yo pa ateri tou, depi yo pa vin ede Krisla goumen mwen m ap, mwen m ap, mwen m ap, m ap, m ap, m ap ba yo, m ap, m ap vin kote yo. M ap vin, m ap vin kote yo. Krisla la ap touye moun pou Toto anlè laboul. L ap touye moun pou Toto anlè laboul. Toto ap ba l kòb pou l touye moun pou Toto ka pran tè. Toto pran prèske tout tè anlè yo nèt. E fè Krisla vide moun atè boule. Wè, w ap wè m gen, m gen nèg anlè a, pandan kòmsi y ale pou y al vòlè tè. De twa lè nèg, lè nèg mwen yo. Wè, pandan, wè, y ale pou y al vòlè tè anlè a, laboul. Kounye a la, nèg yo, o. Nèg yo 5 segond yo ye gravin yo ye, ou pral vòlè tè moun lakay yo. Nèg yo met pye yo sou sòl. Pou Toto, pou Toto pa fè Krisla vide moun lakay nèg yo atè pou l pran tè a. Ebyen, e sa, e sa k mennen gè laboul la tou. Wè, w ap wè nan gè laboul la, w ap wè e nèg yo, nèg nou yo pran yon machin polis, yo pran yon lans gaz, yon lans gaz m pa konnen, wè, ansanm avèk pil gaz. Ou wè sa m ap pale? E pa, genlè pa t vrè machin polis. Men machin nan anlè a la. M ap lage videyo a. Wè, men machin nan laboul la. Ok, sa vle di, e pou tout sa, Krisla leve gè sa, li pa tande G9 la. Li kite kòb la mennen l devan. Wè, li kite kòb la mennen l devan. Ou menm patnè CAS la, gad valè e ti granmoun k ap soufri, gad valè kokobe k gen nan twazyèm nan. Ou pa vin ede yo. Epi kounye a la, pandan yo bay. Yo bay, wè, CAS, e pou G9 yo te bay li. Pandan yo bay CAS pou G9. Wè, m pa G9. Yo bay CAS pou G9. Ou wè misye, kòmsi e nan bò Krisla li ye. Wè, donk kounye a CAS se pou Krisla ye. Wi, CAS se pou Krisla li ye. M ta swete, paske, e pa m ta swete, w ap vin avè m kanmenm. Ou mèt plis sekirite avè w. Ayè de twa ti grabyay mwen gen avè w patnè CAS la, a yo pa ka, a yo pa ka kenbe. Met plis sekirite avè w. Paske ou konnen mwen menm m renmen kout bal, met plis sekirite. Paske m pa ka nèk parèt pou m pral touye yon moun, pou m pa jwenn afwontman. M ap fè w repwòch, m ap fè w bay, m ap fè w bay ti granmoun yo respè, m ap fè w bay kokobe respè. E pa Krisla pa anyen. Ou tande? Krisla e rich li vin rich li menm. W ap wè tout kòb sa yo Krisla ap fè a, pa gen sòlda l ki konnen. W ap wè moun ki konnen gran sòlda e bann e Ti Myèl, frè l la, ansanm avèk yon seri de nèg ki konn kòb la. Ti sòlda pa konn anyen. Sèl sa yo wè Krisla ap goumen. Yo panse kòm se pou granmesi. Olye w bay nèg ou yo kòb pou yo achte wonm, pou yo vin goumen, pou yo achte Florida pou yo vin goumen, pou yo vin mouri, sa k fè w pa t fè yon lòt bagay kòm sa pito? An kounye a yo voye w devan kounye a vin fè pèp twazyèm nan malalèz, Chris. Bon, pandan w ap di w pa vòlè, ou sonje lè Ti Kikin te konn ap kraze lari fè kòb, ou sonje nan klèb ou anlè a li te konn al separe kòb? E nan klèb anlè a, e nan klèb ou anlè a, li te konn al konte kòb la? W ap jwenn kòb pa w? Ou sonje nan tèt kale tou. E avè l te konn di l? Kounye a la, kòm Ti Lapli, lè Ti Lapli fè zak li, li pa bon ladan, li pa pot kòb la ba w, menm jan a Ti Kikin. Ti Lapli pa bon. Ti Lapli pa bon. W ap toujou di Ti Lapli kidnapè. Men sèl sa, mwen menm a Ti Lapli, m toujou met kran. E pa sèl mwen menm a Ti Lapli. Kòm e pa lòt chèf yo k ap, e pa lòt chèf yo kòmsi k ap pale. Wè, m pa bezwen site non lòt chèf yo. Nou konn non chèf yo deja. Nou konn non jeneral yo deja. Wi. W ap wè nou menm nou kanpe, oke, tèl zak fèt, w wè nou kanpe n di wi, e nou k fè tèl zak. Ou menm sa k fè w rizye konsa? Direktè paryaj pa m nan. Wi, m kwè sa, e misye ou voye Jid touye l. Kounye a la, menm moun paryaj pa m sa yo, m pa konnen si yo konnen yo pa konnen, yo ban yon pakèt biwo. Ebyen moun. Maryaj pa m yo, si n renmen kòb nou an, si n renmen kòb nou an, fè m pa wè biwo sa yo nan zòn nan menm. Fè m pa wè biwo sa yo nan zòn nan menm. Moun Fontamara, anpil eskiz wi. M tou anonse n sa, m ap vin nan bò a wi. Wè, m ap fè misye kite trèt. Misye yon mawozo l ye. Li nan ti bwa, pandan l nan tèt mòn nan, e koulèv li te konn wè, ti zwazo an ni pye, zandolit. Ti lapli kite mawozo a desann nan vil la, kounye a l vin wè machin, li tou panse l eklere, li tou bon, li tou ret nan Matisan ap bay moun pwoblèm. Li tou panse kounye a la, li vin wè kòmsi fò l pran e, kounye a, ou te, fò l pran e, fò l pran tout, tout twazyèm nan. Li vin wè bèl machin, wè sa m di w la, e, mawozo a e koulèv li te konn ap wè anlè a. Gad sa, ou wè vòy m fè a? Ou pa wè apèl konferans ki pibliye? E mwen k pibliye l menm fè espre m pibliye l. Ou konn sa k fè m pibliye l? Pou moun yo ka tande Ezekyèl, Babekyou, Iska, Mikanò k ap di Krisla poze. Ou wè sa k fè m fè l wi? Paske m gentan konnen Krisla e chèf li ye. Wi e chèf Krisla ye wi. O o, nèg Kris yo ap goumen nan menm gè avè nou. Yo vide nèg maten nan gè a e cha e. M gon sèl moun yo ye. Yo tiye yon sòlda mwen. Wè, chak vide l atè. Chak vide l atè. Wè, nèg ti bwa yo anndan cha. M bezwen konnen ki pati nan leta ki bay ki gen ki bay Krisla aksè a cha sa yo nan Matisan. Wè, m pa pot boure sou cha. Depi nou la n ap bay bandi cha, n ap bay nèg sa yo cha. Depi m pran l, m ap fè zak avè l wi. Depi m pran cha. Ou wè gen zam m poko janm itilize. Wè, w ap wè M 60 m gen la a m poko janm itilize. Sa fè m poko janm itilize l, paske mi yo pa bon lòt bò a. M gen dwa ap tire, bal antre nan mi, al pran malerèz anndan kay. Wè, bal al pran malerèz anndan kay. Ou wè depi m kite m pran yo, ou wè cha sa yo, depi e konsa n ap fè l. Nou pa voye lòt kò polis, lòt kò polis nan twazyèm nan. Paske mwen menm, m pa nan kont a polis, men sèl sa m konnen e bandi m ye. Lapolis toujou gen kont avè m. Wè. Men, m ta swete n voye kò polis si n ap voye nan twazyèm nan. Ti vòlè sa yo nou menm voye nan twazyèm nan ap bay Krisla moute cha, lè m fizye yo piga m tande teyat. Wi, lè m fizye yo.